Nou t ap bay ti pastè preche paske se la parole qui change. Amen. Ebyen ti pastè ou gen 15 minit pou di sa Bondye di w aswè a. Ann aplodi Sentespri ki la. Ti pastè. M pa konn si ka jwenn yon bagay pou m ka depoze yon Bib. Silvouplè, ok. Pandan yo al dèyè pou ti pastè, ti pastè ka toujou fè prezantasyon paske gen anpil nan nou ki te konn ti pastè lè l piti men kounye a nou ka remake nèg la, gade m wè. Ti pastè. M salye chak grenn moun ki deja fè. Yes. Ki deja fè deplasman yo soti lakay yo pou ki vin sipòte fondasyon sa. Nan 15 minit, nou pral di sa Bondye ban nou di, sa Bondye mete sou kè nou. E m panse ou menm ki la, menm si se pa tout moun, Sa map di an gen dwa pa rive sou paske mwen menm m se lòm men m kwè Bondye ka rive sou donk byen rapid nou pral kòmanse a sa nou te prepare pou nou. Donk tèm nou pou jodi an se. Le retour de Jésus. Donk, nou te pran yon tèks ki se Apocalypse 20, le verset 15. Epi, sijè a se Où est le premier amour? Epi, byen rapid, n ap fè yon kout lekti pou nou nan Apocalypse 20, le verset 15. Ok. Li di, Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. M ap repran pou nou ankò. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Donk, mwen di tèm nan se le retour de Jésus. Epi, sijè a se Où est le premier amour? Jan, nou konnen se li menm ki ekri liv Apokalips la pandan yo te chase l nan lil de Patmòs. Jan pral fè yon vizyon. Mwen p ap di, donk, yo dekri kòmsi sa k pral genyen o dènye tan an ba li a 100 pou 100. Men nou kapab di Apokalips ki se revelasyon. Paske Jan fè l, se pandan l te nan lil de Patmòs li fè revelasyon an. Yo pral voye devan Jan, yo pral esplike Jan kòman sa pral ye au jour du jugement. E nan pawòl, nan tout sa yo esplike Jan, donk jodi a m deside pran pati sa pou nou, ki di quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie, mais fut jeté dans l'étang de feu. Sa vle di tout moun ki pa gen non yo ekri dans le livre de vie a, y ap jete w nan yon dife ki p ap janm etenn. E yon dife ki p ap janm etenn, ou gen pou fè vi w ladan l, paske se sa ou te seme w ap rekonpanse. Donk, sa pa anyen toujou. Ou pral jije pa rapò ansanm avèk zak ou yo. Ou pral jije pa rapò ansanm avèk atitid ou, pa rapò ansanm avèk sa ou te konn fè ki mal. Se paske ou te gen yon lwa de libète. Ou te gen de chwa. Swa w chwazi sa ki bon ant ou chwazi sa ki mal. Si w chwazi sa ki bon, w ap eritye paradi. Men depi w chwazi sa ki mal la, w ap eritye yon dife ki p ap janm etenn par la loi de la liberté. Donk, Ou pral jije pa rapò ansanm avèk sa w te konn fè. E ou pral jije tou paske ou te pèdi yon premye amou. Gen moun anndan legliz ki pral nan lanfè, se paske gon premye amou li pèdi. Labib pral pale nan premye amou. Se legliz Efèz la ki vin fè, m ap chache pasaj la pou nou byen rapid. Nan Apokalips 2, le vèsè 4, 5, si je ne m'abuse. Le vèsè 4, 5, li di, Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Bondye pa ka vini ankenn moun legliz. Bondye pa pral rann ankenn moun legliz al nan lanfè. Men w pral rann tèt ou al nan lanfè paske gon premye amou ou te pèdi. Lontan w te ka fè 4, 5 èdtan priyè, men jodi a w pa ka fè 30 minit paske w pèdi premye amou an. E lè w pral konnen ke w pèdi premye amou an, se lè sa fwi de lespri pral kòmanse ekate w. Paske depi w nan salte fwi de lespri ap ekate w. Paske Bondye pa demere kote ki sal. Bondye pa demere kote ki pa pwòp. E pou w retwouve premye amou sa, li pral mande anpil konsekrasyon. Li pral mande pou gen fwi de lespri. E lè w pèdi premye amou an, an verite, ou pral kòmanse fè de bagay ke ou menm ou pa konnen w te nan eta sa. Gen anpil moun w ap wè jodi a yo chite, se paske yo antre Bahamas. Pandan yo te Ayiti, yo te gwo sèvant Bondye, men paske w antre Bahamas ou chite. Bon, si w antre Bahamas ou chite, e si w te kite Bondye fè tout eksplwa l te gen pou l fè avè w? E si w te kite Bondye fè w pile Dubaï? Hein? E si w te kite Bondye fè tout sa yo avè w? M poko fin li pou nou non, le vèsè 4, 5. Nan vèsè 5 lan, li di, Souviens-toi donc tu es tombé. M santi gen anpil moun ki chite la. Bondye ap di konsa, gade, sonje kote w tonbe jodi a. Sonje nan ki salte w tonbe jodi a. E si w ret ladan l, ou gon sèl rekonpans ki pral tann ou, se deyò chyen m p ap rekonèt ou. E si w ret nan sa w ye a, ou gon sèl pawòl k ap tann ou, se deyò chyen m pa t rekonèt ou. Bondye pral di sa pa t fòt Bondye, men se ap fòt ou paske w te gen lalwa de libète. E jiskaprezan, Bondye ap frape pòt kè w pou l di w, gon yon ti tan ankò pou aksepte l. Li se Bondye, li se Jezi ki te mouri, ki resisite. Jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la, gon ti tan ankò Bondye ba ou pou w repanti. Gon ti tan ankò Bondye ba ou pou w retounen nan lakonsekrasyon. Gon ti tan ankò. Gon ti tan ankò pou retwouve premye amou an. Yes, gon ti tan. Gon ti tan ankò pou retwouve sa w te konn fè lontan an. Pou retwouve depi w priye yon moun, tèt fè mal la se rans, vant fè mal la se rans. Gon ti tan ankò. Gon ti tan. Enhen. E m ap di w an verite, an verite, depi w wè. Gade, ou pa retounen nan premye amou an, l ap pi grav pou ou. E l ap pi grav pou moun ki anndan legliz ki konn pawòl la, men ki p ap mete l an pratik. Jodi a, m ap di w èske w pa wont? Akoz de ou menm, ou fè anpil jèn ki ta pral konvèti chite. Se w konn sa l di? A sèvant sa l te nan legliz, si legliz te bon vre, li pa t ap soti akoz de ou menm. Bondye gen pou l poze w kesyon de nonm sa yo fè pèdi. Bondye gen pou l poze w kesyon de nonm sa yo ou kite ale. Wi, li gen pou l poze w kesyon. Li gen pou l di, kot sè entèl, sè entèl, sè entèl, kote ti sèvant ki te, kote sak la, kote ti fi ki te bò kote w la, ki ta pral konvèti. Ou fè l pa antre nan legliz akoz de ou menm. Akoz anpil moun legliz, anpil paran pa ka retounen legliz. Si w konn sa k fè sa, paske l ap gade sou sè legliz la, li wè sè legliz la pa yon modèl pou li. Poukwa pou pral fè modèl pou paran pandan w pèdi premye amou an? An verite, ou wè lè w pèdi premye amou an, ou pral kòmanse san respè. Ou konprann? Ou pral kòmanse san respè paske se Bondye ki konn fè yo bay moun respè. Depi w pèdi Bondye, ou pèdi twa ka nan vi w. Ou pèdi respè. Se Bondye ki konn fè yo bay moun respè. Se Bondye ki konn fè yo respekte moun. Bon w pèdi l, ou panse w ap gen respè, w ap pèdi respè a. Paske se Bondye ki konn fè yo respekte moun. Bondye ap frape pòt kò w la, di w kot premye amou an. Jounen de jèn nan, li pa jwenn li ankò. Imajine w yon nonm preche yon levanjil, 3000 nanm vin a la repantans. Se paske l gon lanmou. Premye amou an toujou la. W ap preche konbyen moun ki vin a la repantans? Ou pèdi premye amou an. Yes, ou pèdi l. Ou pèdi l. Ou pèdi premye amou an. Lontan ou pa t ap met fo zong. Ou pral di konsa, mon ti pastè bout lalwa kòman w fè l di moun pa t ap met fo zong? Kote nan labib yo di fo zong se peche? Men m ap di w, labib di konsa, rete senp, jan manman w ak papa w te mete w sou tè a, se sa k fè m konn w peche. Yes, lontan gen de bagay ou pa t ap fè. Lontan depi Bondye di w pa ale, w pa prale. Paske lè sa w te gen premye amou an. Lè sa, pwisans Bondye te anndan w. Lè sa, ou pa t ap kreye yon otèl Baal anndan w. Yes. E an verite, si w t ap swiv pawòl Bondye lè w te anndan legliz, si w t ap swiv pawòl Bondye lè w te rete nan prezans Bondye, ou t ap sonje pawòl la di pou w sèvi Bondye, il faut que ou abandone. Ou abandone manman w, papa w. Se pa di li di w lèse yo non. Se pa di l di w lèse yo, men si manman w ap fè w sal.